Kòmandan Kodio pa t sèlman yon moun ki te la pou l fè lajan. E li pa t la tou kòm yon senp ti sòlda. Misye se te yon gwo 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 konbatan pou Ayiti e pou kanal la. Yon nèg ki gen yon sèl ti bout manch nan men l, li kanpe anfas yon pakèt gwo fannfra, l ap defann patri. Sa se yon gwo bagay. Se yon gwo sakrifis nèg la bay vi pou peyi l. Dèske nèg la pa aksepte koripsyon, li pa vle antre nan koripsyon avè nou, nou retire vi nèg la. Pandan nèg la gen 4 timoun pou l okipe, nou kite timoun sa yo pral soufri, san ke nèg la pa kouche nan kabann, li malad, nou retire lavi l, men nou mechan. Pandansetan chak jou n ap di e blan k pa vle wè nou, chak jou nou di e blan k ap detwi peyi a, poutan e menm nou menm k ap detwi pèp la, nou menm k ap detwi nasyon nou ankò. Paske nèg la pa aksepte koripsyon. Sa di fòl te aksepte koripsyon pou nap fè kòb sou tèt pèp la. E lè sa nou tap vle wèl, nou tap kitel la. Men dèske l pa aksepte, nou manje nèg la. Men nou mechan. Nou mechan anpil wi mesye. Jis nan kiyès pou pèp la konfyan menm? Kiyès pou nou fè konfyans? Men nou mechan mesye. Sa vrèman dwòl.